Non, se sa wi, man. Pou m bliye tout pwoblèm, strès lavi a. Apre sa m pa wè w menm non, man. Sa k pase? Ou konnen. Nèg ache, nèg anba vay, move lavi. Pa gen tan, man. Sitou pou vi aletranje a, brother. Se pa yon vi fasil non, man. Mwen menm, m ap pran pa egzanp Brezil. Yon nèg k ap viv Brezil, brother. Se pa yon vi fasil menm. Oh, bonswa madmwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Ok. Eskize m, sa fè lontan m wè w nan zòn nan. Ou rete tou pre a la? Non, m pa tèlman rete pre la non, men. Ah, ok. Ou genlè timid, non? Non, m pa timid. Ok, sa fè lontan m wè w kòmsi m vrèman renmen stil ou, ou se yon moun ki cool, bagay sa yo. Men m panse sa p ap danjere si n zanmi. Se vre? Non, m pa vle tou konnen. M pa renmen zanmi avèk nenpòt moun paske mwen m se yon moun ki poze, m ta renmen pou m zanmi avèk yon moun ki konprann mwen e pou l konprann mwen tou. Lè m gen yon ide, m ka pataje l avè l, m pa konnen kèlkonk, m pa konnen ki kèl zanmi w t ap pale. Apa depi maten Jael sòti m pa janm tande. Banm bay frèm nan yon bout m konnen kote l ye. Monchè, vi Brezil la pa fasil menm non man. Pou jan map gade bagay yo bro, yon nèg kap viv Brezil man, fòk ou gen pasyans yonn, epi fòk ou bliye tèt ou menm. Paske gen moun kap gade ki nan lòt anviwònman, kap gade, yap panse se byen wap byen viv menm. Men, ba yo letan ou pa genyen, epi yo pa peye w menm. Yon nèg kap vann tèt li, se kòmsi wap vann tèt ou, wap vann tèt ou men pa kouraj, wap vann kouraj ou men se pou granmesi menm. Son bagay m pa ka konprann, tout jan m panse m fè tèt mwen travay, m pa ka konprann kijan fè yon nèg, egzanp nan yon konpayi oubyen nan yon empresa, l ap travay menm jou avèk yon blan ki tankou pitit tè a, epi lè pagamèt la soti, kit blan an te gen falta, kit li pa gen falta, li resevwa plis kòb pase w. E tandiske ou menm ou travay chak jou. Non, bagay sa se yon bagay inimajinab. W ap gade, depi lontan bagay sa egziste. Yon nèg ki travay di avèk yon nèg ki travay mwens, sa vle di pa travay di, nèg k ap travay di a resevwa mwens kòb pa rapò avèk nèg ki travay di a. Bagay sa se yon bagay nou menm nou menm nou pa ka kont li. Nou leve nou jwenn li konsa. Wi alo Flore, kote w ye la? Apa depi maten w soti ou pa janm rantre? Ah ok, w ap vini? Enben dakò, m ap tann ou. Timoun sa pa janm chita lakay. Tan w ap konprann kòmsi ki jan amitye nou ap ye, petèt sa ka rive l vin plis ke amitye, m panse. O fil di tan w ap wè sa, ok? Men kòmsi m on ti jan prese, m panse kanmenm ou ka ban m nimewo w, petèt n a kontinye pale. Si sa p ap deranje w. Wi, m prese wi, men m ta ba w nimewo mwen wi. Ah, ben ok. Ok, ou mèt ekri mwen. Ou pa di m kijan w rele non? Non pa m se Nadine. Nadine, m ka ba w ti sinon Nadou, m pa konnen, ban w ti sinon m met pou ou. Men fè sa w vle. Pa gen pwoblèm, dakò. Men a la pwochèn. M ap ekri w pita. Ebyen pa gen pwoblèm. M ka rele w tou, men si w pran apèl mwen. Men ou ka rele m men se pa nenpòt lè. Ben ok, n ap ekri pou n konn a ki lè. Ebyen. A la pwochèn. Ebyen dakò. Tèt ou sèlman epi ede lòt moun yo. Ou konprann? Ede lòt moun yo paske gen moun ki anvi vin isit men pa kont ou pa esplike yo kòman vi a ye. Paske m sonje sa te rive m avèk yon ti fi ke mwen te renmen. E m te esplike l ok m anvi vin isit, kòman l ka esplike m kòman isit ye. Li di m oh isit, ya, li di m oh isit bon, isit bon, bagay sa l ap esplike m oh isit bon pou m vini. Men lè m vini se pa menm bagay la, e pa sa m jwenn vrèman. Lè m vin di l ok men e pa sa m jwenn, li di m non. Li te vle m vini pou m ka pran yon leson. Paske si l t ap di m men kòman sa te ye, m pa t ap kwè l. M t ap panse se anpeche l ap anpeche m soti. Men li te vle kite m viv li avè l. Men pa kont, m wè se pa vrèman valab. Ou ka just di moun nan, men kòman sa ye, men kòman sa pa ye. Li menm, si l wè sa pase nan, si sa li rantre nan obligasyon l, li di ok, li ka aksepte avèk mòd de vi sa, li pran l. Olye ke w ap bay moun nan manti, jis pou moun nan ka vini, pou l ka pran yon leson. Ou pa mèt, ou pa mèt vi an, ou pa mèt desten. Ou pa ka wè sa pou yon moun, ou pa ka wè pozitif la pou moun nan, negatif la pou moun nan. Moun nan a wè afè l pou kò l. Bon, manti souvan, m pa kont li paske lè w isi Brezil, moun nan li Ayiti, li bezwen vin isi oubyen li ta yon lòt kote, li bezwen vin isi. Ou mèt di l baz, li p ap kwè baz. L ap toujou panse se vle ou pa vle pou l vini, sa vle di moun w ap byen pase, w ap manyen kòb, w ap fè sesi. Men non, moun ki panse l konsa, sa se moun ki lespri yo dèyè. Men yon moun ki vrèman lespri l avanse, ou toujou bay moun nan tout verite. Men pa kont, sa pral rive, m p ap kont sa w di a non. Sa pral rive avèk de moun ki toujou pase vi yo ap bay moun manti. Tankou si w konn ap bay moun manti, menm si w ta di yon moun yon bagay ki verite, li p ap kwè w. Paske pawòl ou gentan vin pa gen cham. Li pa kwè nan pawòl ou ankò. Men si toutfwa ou toujou ba l verite, ou ta di l, a, men kon sitiyasyon an ye wi, l ap kwè w paske li konnen pawòl ou se yon sòt de, kòman m ta di sa, se yon sòt de limyè pou li. Byen kontan wè w men nou pase yon bon ti tan la n ap pale men dyaloge de sitiyasyon peyi an e pa sèlman nou menm a Brezil nou wè kòman l ye men pa kont gen lòt moun ki nan yon lòt anviwònman ki nan yon lòt peyi ki pi mal pase nou yo gen sa tou k ap byen viv k ap byen viv tou paske se konsa l ye gen moun k ap konstwi gen moun k ap byen viv pandansetan gen ki p ap byen viv. K ap mal pase. Ya bon m kontan nou wè men. Monchè m gen kèk bagay m pral regle la, ou konnen bagay tan nèg pa gen vre, m gen kèk bagay m pral regle la, n a gentan wè ankò n a pale. Enben n a pale kanmenm. Enben ok dakò zanmi m. Kèt mesye. Lavi sa si yon moun pa met tèt ou an plas ladan l, bagay yo ka pi konplike wi. Sitou pou vi Brezil la. Epi podyab. Pou Brezil, w ap mal pase, w ap mal viv, epi gen lòt Ayiti ki panse w ap byen viv, w ap byen dòmi, w ap byen manje. Podyab. Pou Brezil, se yon sèl bagay mwen ki bon pou Brezil, kouran sèlman. Sa a ou pa janm manke kouran.